Tande, tande peyi a. M bezwen n konprann byen. Men poukisa minis la bloke otorizasyon renouvèlman papye òfelina a. Si l pa resevwa mezanmi, nou pa ka tyen aske fòk li di l te resevwa. Kounye a nan moman emisyon an frè a raple nèg yo ke li pa resevwa manje. Men poukisa minis la mande anraje a wi. Misye fon frekansite, erezman koze a rive nan zòrèy mwen. Gen yon moun nan fondasyon an ki pral sinyale m sa. Frè Luckson genlè pè nèg yo tou, li pap pale, li pap sesi. Men, gen kèk bagay, ou konnen, ti zòrèy ap tande, move zòrèy, bon zòrèy ap koute. Gon zanmi ki sinyale m ke Frè Luckson gon pwoblèm tete, fò w ede misye. M di sa k pase? Zanmi an pral sinyale m, Leta, via ministè afè sosyal, anpeche, tande ou menm ki t ap radòtè t pa t gen enfòmasyon an, anpeche Ibertz renouvle papye fonksyònman òfelina a. M di, o sa k pase? M di, men kisa afè sosyal gen pou wè avèk òfelina? L pa gen otorizasyon sa, l pa gen dwa sa. Li di, non, li bay, li pase lòd pou yo pa renouvle papye a. Kounye a m di m pral chèche konnen ki pou rezon, kisa k pase. Paske efektivman, Ibertz, sa di li kwafe pa ministè afè sosyal. Donk gen de desizyon k dwe pran, fòk minis la bay aval li, donk li gen otorite sa. Sa di li pa t bezwen foure kò l non, sa di yo pa bezwen l non pou l ta rantre men l foure kò l. Ankò la m panse gen yon deba k dwe fèt, paske yon òfelina k ap travay, yon òganizasyon etsetera ki nan peyi k ap travay, afè renouvle dokiman chak 1 an, se yon ranstay. E se sa k fè nèg yo ap fè chantaj avè l. Ok? Ekoute, se pa pou la premyè fwa, moun ki t ap pale t pa t konn sa t ap di a men k ap defann 1000 goud la. Se pa pou la premyè fwa non, fondasyon an pral gen otorizasyon, li genyen l deja. Men l ekspire, paske yo renouvle l chak 2 zan. Sa di li nan faz renouvèlman. E se Ibertz ki se ki dwe bay ot papye a. Minis afè sosyal la rele responsab Ibertz la pou l di l kanpe otorizasyon sa. Poukisa n konnen? M al chèche konnen. Se lè m ap fouye sou rezo a epi m al gade sou TikTok, mwen jwenn sa a. Tande wi peyi a. Paske m toujou ap chèche. Se grenn pwomennen m ye. Pandan m ap fouye, paske m di fò m konnen sa k pase. M ap fouye sou TikTok, epi m wè gen yon nèg ki ekri yon tit, men ki se yon tit tèt chaje, epi l di ke Leta vòlò manje timoun frè Luckson yo. M di o, fò m al tande. Se lè sa m al tande sa k pase. Se pandan frè Luckson nan yon emisyon, ke pa m wè ki Chérubin yon bagay konsa, m pa sonje non konfrè yo. Epi pandan misye nan emisyon an yo evoke kesyon sa. Frè Luckson ki pral sezi paske selon sa yon moun aprann li, li gen non fondasyon an ki sou lis FAES kòmsi kòm fondasyon k ap resevwa manje regilyèman. Tande wi peyi a! Tande wi! Sa di, yo aprann frè Luckson ke fondasyon l lan sou lis FAES kòm fondasyon k ap resevwa manje regilyèman, alòske se mantò! Frè a pa resevwa manje. Si l pa resevwa, mezanmi, nou pa ka tyen aske fòk li di l te resevwa. Kounye a, nan moman emisyon an, frè a raple nèg yo ke li pa resevwa manje. Men poukisa minis la mande anraje a wi. Paske nèg sa yo se pwopagandis yo ye. Kounye a, sa k pase minis lan, li pa konn ki lè emisyon an te fèt. L al tonbe sou li, l panse ke se yon bagay petèt ki fèt imedyatman. Piske misye tande l, nan lespri pa l, frè Luckson engra. Paske frè Luckson jwenn manje, kounye a m pral montre n sa bagay lan ye. Kote, kote frè a? M al tonbe sou ex, men sa k fè koze a wi, men ni. M resevwa yon apèl ki di ke nou resevwa yon kantin pou yo mete nan sant lan pou kesyon manje. E pi gwo pwoblèm m ap konfwonte jodi a pou kesyon òfelina se manje. Paske bay 133 timoun manje, Chérubin. Chak jou. Chérubin, m garanti w, si jodi a m gen 100 Ayisyen ki met ansanm, ki di y ap ban m manje nan espas la, monchè m garanti w m ap kontinye pran timoun nan lari. Paske se 2 pwoblèm majè anndan, se sant, se manje a sante. Sante timoun yo. Sante. Bon, ou ka imajine w ke yo rele m, yo di m gen yon kantin, epi non m nan lis moun ke yo bay kantin nan, epi m poko janm jwenn manje a yon jou. Ok. Men èske manje a delivre sou non lòt moun? Non m nan lis, wi. Ok. Non m nan tèt lis, wi, ke swa minis ke met non m kòm moun k ap fè moun. Tande, tande peyi a. M bezwen n konprann byen. Men poukisa minis la bloke otorizasyon renouvèlman papye òfelina a. Kounye a minis la al tonbe sou ekstrè sa men l pa konn ki lè l fèt. Kounye a misye fache pou sa alòske se yon verite frè a bay. Non fondasyon an nan lis, nan tèt lis wi. Kòm fondasyon ki resevwa kantin nan men FAES alòske yo pa resevwa anyen. Bon, si l pa resevwa, mezanmi, se nòmal pou l di l pa resevwa. Lè nèg la e kretyen, nou pa ka fòse l bay mantò pou nou. Bon, ka imajine w ke yo rele m, yo di m gen yon kantin epi non m nan lis moun ke yo bay kantin nan epi m poko janm jwenn manje a yon jou. Ok. Men èske manje a delivre sou non lòt moun? Non m nan lis, wi. Non l nan lis, li pa konnen. Non m nan tèt lis, wi. Sa vle di kounye a, Leta ta dwe al verifye èske manje pa t konn delivre avan sou non frè a san ke li pa resevwa anyen. Ke swa minis ke met non m kòm moun k ap fè yon bon travay. Epi alòske yo pa janm delivre manje. Epi lè m al kote yo bay manje a. Ou pa jwenn li? Ayiti se peyi espesyal. M pa jwenn manje a non frè m. Ok. M pa konn si manje a fèt fè adwat agoch. E m ap tou pwofite lanse mesaj sa a. Ok. E m pa mande nou lòt bagay men ti manje a. Bay li. Sitou m gen lekòl men se ki legalize. PNCS la pou kesyon lekòl. Ok. Pou bay manje nan kantin. Ok. Manje m bezwen. Ou konprann? E lòt bagay yo, m ka di petèt nan lanmou dyaspora yo ke yo ba nou li. Epi n ap fè grès kochon kwi, kwi, li kwit, li kwit. Kochon an. Vwala. M resevwa yon. Sa se deklarasyon frè Luckson nan e se sa tou ki pral fè minis la fache. E pa voye monte. E misye ap tande m la. Depi w wè m fè yon ti pòs sou rezo a, sou rezo a m fè yon ti pòs wi, tèt nèg gentan pran van, tèt yo fache, tèt yo cho. On ti pòs m fè sèlman pandan weekend la wi apa nèg yo pa dòmi. Efektivman frè Luckson pral jwenn ti manje sa. E se sak fè minis la fache. Sa di misye, ou konnen lè w bay sou rezo a ou ka tande l nenpòt lè. Sa rive m tou. Emisyon an fèt, gen lè jisteman gen yon moun nan FAES ki tande emisyon an. 3 jou aprè, yo rele frè a, yo di yo ba l manje a. 3 jou aprè, men manje a, men l sou ekran la. Pa gen anyen k kache. E n al chèche.